moun ki tankou lyon. Tande mezanmi, la m gen tan, la m gen tan m jwe 3 mizik mwen te la. M gen 3 mizik m jwe la, e nou gen Jabenson la, bèl talan m pral jwe. Ok, 7 31, e lè w pran, kòmsi lè w pran fatra k rele e lyon. Lè w pran nèg tankou lyon ki gen foli, e dosye lyon an, se yon dosye k ap fini demen. Ou pa ka rele tèt ou lyon, lè w pran nèg tankou lyon, lè w pran vye malerèz, tande byen, ou pa fè wout lwen avèk fanm malerèz. Ou pa fè wout lwen avèk malerèz k ap pantan sou atis. A vle di, vye ti linèt, y ap kòmsi y ap manje manje ti linèt Miami, e pa bliye ti linèt gon kòb pipilon nan men l. Tout chèlbè w wè ti linèt ap fè a la, ti linèt gon kòb pipilon nan men l. E sa k fè l manje madan lyon. Kòmsi lè w pran, kòmsi lè w ap gade lyon, mete yon vye djwed nan tèt ou fè kaka, panse bèl gason ye. Lè w ap gade vye lyon ki gon vye djwed nan tèt li, epi w gon vye fanm grangou, de pitit. Kounye a malerèz la gen de pitit sou bwa l, li pa gen anyen, kounye a w pran vye lyon ap fè vye feyton, feyton kisa? Feyton an Ayiti, konbyen kòb ou, konbyen kòb ou touche de feyton an Ayiti? Si se pat YouTube, gen anpil atis ki tap mouri an Ayiti. Si se pat YouTube la, atis Panch, atis nèg an Ayiti yo, Jeff 3 wa, nèg yo tap vòlè nan Sendomeng. Kounye a, lè w pran vye nèg ki rele tèt li lyon an, pou yon vye dye tèt anba, mare l men, kote malere konn gen fanm? Kounye a, lè w pran vye lyon, m pa konn misye. M pa konn nèg ki rele lyon an, kisa misye fè deja? Lyon poko janm monte yon avyon nan vi l, ou al Sendomeng, se nan machin, kounye a w gen fanm. Tande byen, m pa gen avèk lyon. Men ann antre nan yon biznis serye, kounye a jounen jodi a la, lyon, lyon grangou, fi a grangou, epi de timoun yo grangou, epi tout ap plenyen grangou nan kay la. Kounye a ou rele tèt ou atis, w ap fè feyton, ki kote? M tou di sa nou panse blag, malere pa gen fanm. Roberto ki te bèl gason. Roberto ki gen ti vay bèl gason. Yo torin Roberto. Yo kraze madan Roberto kòm bèl gason. Roberto gen pa gen bann tou. On nèg bèl gason Roberto ki gen kòb gen djaz. Pou yo pran fanm ou. Roberto gen dwa pa gen bann. An sa klè ou ka pran fanm mwen. An sa klè. Ou ka menm m di nou sa klè. Avan w pran fanm mwen fò w leve bonè. M ap fè tout bagay sal yo pou fanm. M pa di w nèg pa pran fanm mwen. M pa di w nèg pa p leve fanm mwen. Men avan w pran fanm mwen, ou gen anpil bagay pou fè. Ou pa rele tèt nèg la lyon, on vye nèg k ap mache ranse sou Facebook, ki pa gen anyen, k ap pran mesaj, k ap jape, k ap ranse. O, yo pran fanm ou. Kiyès yo pa pran fanm ou? Bon, Ronaldo lè misye t ap mennen, Patrick Kluivert pran fanm Ronaldo. Kounye a e vye lyon ki pa gon bon machin, lyon poko janm monte yon avyon nan vi l, peyi lyon konnen Sendomeng, kounye a lyon gen fanm. Mesye, mesye pa fè m fache mesye. M pa vle fache, pandan lè ap mache m pa vle fache. Bon kounye a la lè w pran vye lyon, kiyès ki lyon an? Kiyès, tande byen, m pa konn si se bòz, si e pa bòz, m ap fin avè nou demen maten. M pa byen konn si e bòz y ap fè, si e pa bòz, e m ap fimen n pou nou. Un vye lyon, on vye malere tou sal, on ekip vye soulye Panama nan pye l, li pa menm gon bon soulye nan pye l, kounye a w gen fanm, ou mèt di sa w vle, ti linèt e Miami l soti. Ou mèt di sa w vle, ti linèt sot Miami. Menm si Miami ap pran fanm ti linèt, a vle di se kou pou kou wi. Miami ap pran fanm ti linèt, kounye a ti linèt ap pran vye fanm lyon. La vye ti linèt ap pran fanm Miami. Vye ti linèt ap pran fanm Miami k ap dòmi nan machin, kounye a pou ti linèt ap pran fanm nèg. E la m moutre w dyaspora se wa, e wè grann kote w ap dòmi, dyaspora se wa. Ou pa ranse a dyaspora. Kounye a vye ti linèt k ap dòmi nan machin Miami ap pran fanm lyon. Kounye a ti linèt k ap dòmi nan studio, k ap dòmi nan machin, kounye a ti linèt leve fanm lyon. Kounye a n ap gade fanm, n ap gade lyon k ap pale, o wi, men kote w gen fanm sa? E misye jwe voice note, kounye a, ki malerèz la rele ankò, ap di, pa pran otèl kote gen Ayisyen non, kòmsi se yon moun yo konnen, kòmsi se yon moun ki atis. Men nan kisa nou tonbe jounen jodi a? Awi, dosye sa, dosye n ap kite pou demen, men m ap remanyen dosye sa demen ankò. Men moun k ap di, o, pa pran otèl kote ki gen Ayisyen. Èske vye fanm sa se yon atis? Kisa l fè deja? Kote vye fanm sal sa fè deja? Kote yo konn malerèz sa? Oh, pa pran otèl, pa pran otèl kote y ap konnen mwen. Kiyès ki konnen w? Fè vye movie tèt anba sal. Konbyen kòb ou fè? Kounye a lè w ap gade vye lyon tou grangou tou sal, kounye a k ap kriye pou fanm, kote w te gen fanm? Ou gen yon fanm a de pitit. M p ap twò rete sou lyon an. Paske misye nève gason. Paske misye nève gason, ou pa ka razè pou gen fanm. Jounen jodi a tout frekan m ap fè a la. Jounen jodi a tout bat kò m ap fè m gen bèl fanm. Paske m gen kòb wi. Jounen jodi a tout frekan Jimmy Danger kanpe, oh m gen bèl fanm, e paske m gen kòb. Jounen jodi a la madanm mwen al yon pwojè 100 000, 200 000 dola nan men m, m ka reponn. Jounen jodi a la madanm mwen di l ap fè biznis, m rale kat m di, al achte. Ou panse m pa t sou anyen, m t ap gon bèl fanm konsa? Ou panse m pa t ap regle anyen, m malere m pa gon goud? Tout bann, tout renmen an, fò w ka fè yon bagay wi. Bann ou te mèt pi bon ke tout bann. Bann ou te mèt, ou te mèt gen yon bann ti bebe. Tout ou pa ka regle anyen pou yon fanm, fanm nan pa bezwen w. Fanm pa jwe pou ou pèdi. Fanm se menm jan avèk mizisyen. Si jounen jodi a la Jovenel Moïse mouri, nèg yo pè poste foto avèk Jovenel Moïse. E la m moutre w fanm avèk mizisyen met e menm bagay. Si jounen jodi la Shabba te nan al manje kay Jovenel Moïse, te nan mete manje nan bouch pitit Jovenel Moïse, Shabba pè poste la gon foto sou Facebook oubyen sou IG nenpòt kote an avèk prezidan an pou moun pa di l te phtk. E la m moutre w kote nèg sa yo visye. E la m moutre w pandan Bicha gen foto avèk prezidan Jovenel Moïse, Bicha pè poste l, o wi pou tout moun konnen Bicha se phtk. E la m moutre w biznis sa e menm jan avèk fanm. Sa vle di gon bagay fò ka ofri, gon bagay fò ka pote, e pa fè fanm dous sèlman. Wi fè fanm dous sa lamòd, wi m ap fè w dous, m ap fè w voye, men apre voye a kisa w ap ba li? Jounen jodi a la m ka fè tout djòlè, m gen nenpòt 20 sekirite, dèyè do kay mwen. Paske m pote yon bagay nan didjòm kay mwen. La chanm 16 mwen pa gen sekirite ladan. Chanm 16 mwen la, m pa mete, nèg yo tout dèyè kay mwen. Ap ban m sekirite. Youn pa konn anndan kay mwen. Youn pa konn kote m dòmi. Nèg yo la deyò, fredi pa fredi, fè fredi kokobe yo. On ti nèg tèt grenn Jimmy Daniel ki sot Peguy-Ville. On klè. On ti nèg tèt grenn ki sot nan geto. Ki rantre la Kebèk. Klè sa m ap di a la, on ti nèg tèt grenn ki soti Peguy-Ville, ki rantre la, nenpòt la m pral ogmante la, fò m gen 40 oubyen 100, e menm di, fò m gen nenpòt 300 sekirite. Kiyès li? Yon ti nèg tèt grenn, ki se Jimmy Danger. M te gen 100, m ap montre l 2 300 la, Kanadyen, ka ban m sekirite, m pa janm pale avè yo. M fè chèk nèg yo chak mwa, m ba yo chèk yo. M pa konn kijan yo rele, e madanm mwen ki jere sa. Vye mwen menm Jimmy Danger, ti nèg tèt grenn ki sot anndan geto Peguy-Ville. La m gen nenpòt 200 blan k ap ban m sekirite. La a gwen rele kòb, fòk gen kòb. Ou pa ka ranse, fòk ou gen kòb. M pa nan fè, m pa nan, mesye tande. Mesye tande byen, m pa nan voye moute isi ankò. La m pa nan voye moute isi ankò. On ti nèg tèt grenn ki antre Kebèk, ki kenbe biznis sa la. Sa vle di la, sa m wè Jovenel Moïse pran la, m pral ogmante sekirite m. M pral ogmante sekirite m paske m te gen 25 ayisyen la, m revoke nèg yo. Ti vakabon ayisyen, ti grangou visye, m pa nan ban m sekirite. M te gen 25 ayisyen la, m revoke yo la. M te gen 25 ayisyen, m revoke yo. Paske m pa nan ayisyen, paske ou pa fè wout lwen a nèg ki grangou. Ou pa fè wout lwen a nèg ki grangou. M te gen 25 ayisyen nan sekirite m lan la, m revoke yo. Madanm mwen ap kriye, non, yo, non m di madanm mwen, yo bon moun pou yo, pa moun mwen. M revoke yo la. E wikenn k ap vini la, apre, m ap gen nenpòt 400 blan, 400 kanadyen la k ap ban m sekirite. M pa nan ayisyen ankò. M te gen 25 la, m revoke ti vakabon sa yo, m pa deal avèk ayisyen. Si nèg yo ka tiye Jovenel Moïse konsa, yon prezidan peyi, nèg yo asasine misye konsa, pandan m ap dòmi la tou, m klè. Nèg yo ka rantre la, yo tiye m. E m gon grenn avantaj. Nèg pa konn kote m dòmi mwen menm. M se sèl nèg la, nèg pa konn kote m dòmi. Klè, ou wè madanm mwen la, m ka fè gwo bri avè l la, l ap chache m, li pa konn kote m dòmi. Paske lè m di nou klè, m ap viv nan 18 pyès kay. Avan pou jwenn mwen, ou gen travay pou fè. Pa gen prezidan Jovenel Moïse pou rete nan twa kat chanm kay. Ou pa gen prezidan peyi pou ap vin nan twa kat chanm kay, kote lè moun ap baye pou tande, kote lè malerèz ap pile pis pou ap tande nan Pèlerin 5. Enben, nèg yo pwouve m vre, yo pa t prezidan. Ou pa ka Jovenel Moïse, on prezidan peyi, malerèz ap pile pis pou ap tande nan Pèlerin 5. Mwen m la, m pa konn anyen non. Depi wè m la, m nan studio, m nan 18, m pa konn anyen. Madanm mwen ap fè manje pou fèt la, m pa konn sa l ap regle non. E lè m moute la, m di, oh, e pa t ap fè manje jodi a la. M pa konn bagay sa yo. Paske yon rockstar, yon prezidan, ou oblije viv byen. Mwen menm lè m chwazi, jan m ap viv la la, manman pitit mare vant, paske jan Jovenel mouri a, m pa t mouri konsa. E devwa m. M pa ka mouri jan prezidan sa mouri la. Youn nan pi gwo prezidan, youn nan bèl prezidan Ayiti bay. Men Ayisyen, nou pral konprann sa k Jovenel Moïse la nan 50 an. M tande byen, mwen m pa gen anyen, mwen m pa gen avèk Ayisyen. Mwen m pa fè Ayisyen konfyans. E pou sa la m gen tout bagay mwen la, m gen tab ping-pong mwen, m gen tab biya, m gen tout afè m lakay mwen la. M gen liquor store, m gen mall mwen lakay mwen, e pou m pa soti. M ap peye yon kòb la, se yon kòb m ap peye sekirite m yo la, ranse m ap ranse. Paske nèg yo pa ban m sekirite vre. M jis lage nèg yo devan kay la, dèyè kay mwen, nèg yo ap ban m sekirite. Se yon kòb m ap peye la, e lè kòmsi nèg sa mwen yo, sekirite m yo mwen, e lè m pral jwe ping-pong. Lè m pral jwe ti baskèt mwen dèyè a, m wè nèg sa yo, men nèg sa yo pa travay pou kòb la. M pa nan fè djòl ankò, mesye. Lè m te raze a, n te konnen, mesye. Lè Jimmy Danger te raze a, lèzòm te konnen. Men kounye a, si m gen kòb, mesye, m pa ka pè di nou m gen kòb. Paske lè m te raze a, lemonn te konnen. Jimmy Danger kwaze sekirite l yo lè m pral jwe ping-pong. Lè m pral jwe baskèt dèyè lakay mwen, m wè nèg yo, m pa menm konnen yo menm. M salye, m pa salye yo. Zam nan men yo, kenbe ap bon rockstar sekirite, paske m peye pou sa, paske peyi sa mwen m pap mouri menm jan ak Jovenel Moïse. E mwen k ap pale mesye. Nou mèt di sa nou vle, e Jimmy Danger pap mouri menm jan ak Jovenel Moïse. M te gen 25 ayisyen, m revoke yo. M pa nan ayisyen, m pa nan dil ayisyen. M te gen 25 ayisyen ki t ap ban m sekirite, m revoke vòlè sa yo. Paske ayisyen visye twòp, ayisyen se nèg ki grangou. Ou pa ka fè wout lwen avè yo. M te gen 25 ayisyen ki t ap ban m sekirite, m revoke vòlè sa yo. Si nèg yo ka tiye Jovenel Moïse konsa, mwen menm tou, m kab dòmi klè, mwen menm m ap disparèt. E m garanti nou pa nan voye moute, m se grenn nèg k ap fè cho la a. Se grenn nèg k ap fè cho sou Facebook la. Depi bwa mare m ap disparèt. Jovenel Moïse kòm prezidan peyi a, ou pa ka pa gen pwen disparèt. Ou pa ka pa gen pwen lafimen. E mwen k ap pale mesye. La se Jimmy Danger k ap pale. Men m di nèg yo sa klè, sekirite m yo m pa twò byen avè yo. E ba nèg yo chèk yo, touche, pran kòb nou, nou pa nan pale anpil a nèg yo. E m pral ogmante sekirite, m pral ogmante nèg yo, m te gen 25 ayisyen, m revoke 25 ayisyen. Yo pral di, al di misye djòlè. Al di misye se yon ti djòlè. Non, m te gen 25 ayisyen la, m revoke nèg yo. M pral nenpòt 500 sekirite, paske la, m pa kab dòmi nenpòt kijan. Se yon sa k ap fè cho la, lemonn vle tiye m la. Jan nou wè Jovenel Moïse mouri an la, m se grenn nèg ki ka viktim konsa. Men m gon grenn avantaj, m te gen 25 sekirite ayisyen, m revoke tout. Madanm mwen ap joure, m di, m di madanm mwen, m pa konn sa yo ye pou, m revoke nèg yo demen maten. Klè, e mwen ki gen kòb la, madanm mwen gen kòb. E mwen ki gen kòb la, e pa madanm mwen ki gen kòb, e mwen ki gen kòb la. M te gen 25 ayisyen la, m revoke yo, m pa nan ayisyen. M pral gen 400 kanadyen la, k ap bay Jimmy Danger sekirite. Mesye, tande byen, afè kòb la, m ap mouri, m pa pral anyen. M ap mouri demen maten la, yon vye vès m prale. Menm vye vès sa yo ka vòlè epi, klè, anben tout nèg k ap fè djòlè, fè ou gen kòb, ou pral avèk yon vye vès. E vye vès la, depi yo pa renmen yo ka vòlè vès la. Epi w ale toutouni. Mwen m pa gen anyen m prale, kòb sa a fò m jwi kòb mwen. M se grenn nèg la k pral an vakans la, M kwè 25 jiyè m ap an vakans. 25 ou 24 jiyè, Jimmy Danger ap an vakans avèk fanmi l. M rale fanmi m pran vakans, n ap fèmen Oyè Show, nou pran vakans. Se pa m fonksyonè. Paske madanm mwen ap plenyen, li pa jwenn mwen, li pa gen tan pou mwen. Show sa, e show peyi a, e show k ban m kòb, chak wikenn fò m fè show a. Latè mèt tranble, m ap fè show sa. Al di m djòlè, al di misye djòlè anpil. Nou la m pa djòlè paske biznis sa, li pa ka rete jan l rete a la. Nèg yo fin manje kòb Jovenel, epi se nèg sa yo k ap imilye prezidan. Lè w ap gade nèg tankou Bicha, ki gen foto avèk prezidan, Bicha pa janm poste foto avèk prezidan. Lè w ap gade Shabba, ki te nan grate chodyè nan palè, Shabba pa janm poste yon foto kote l t avèk prezidan. Kounye a, tout nèg te ènmi Jovenel wi. Kounye a la, tout nèg te ènmi Jovenel, tout nèg nèt te ènmi Jovenel wi. Pa gen nèg la ki te byen Jovenel non. Pandan Jovenel Moïse mouri a la, pa gen yon nèg la ki te zanmi Jovenel Moïse non. Pandan nèg sa yo, nèg yo fè vi yo al vale anndan palè. Kako, Darline Desca, tout moun ta al manje anndan palè nasyonal. Men jounen jodi a prezidan tonbe mal, youn pa konn Jovenel Moïse. Misty Jean granmoun kòde, vye poul di sa a, Misty Jean, vye poul di, te al chante, gade Jojo. M pa menm kwè Misty Jean poste Jojo. E la m moutre w, men nan ki eta soumoun visye, bizit la, mesye nou mèt tiye m demen maten. Tiye m la si n kapab, jwenn mwen si n kapab. A vle di, kounye a Misty Jean te di, Jojo gon jan l pale, Jojo gon jan l danse. Ou kwè Misty Jean poste Jojo? Kite m, tande, avan m pale, kite m tcheke. Paske Misty Jean t ap danse nan palè, Shabba t al jwe nan palè. Shabba poste Jojo timidman. Shabba te sipoze poste Jojo avèk yon foto kote l men nan kou a prezidan an. La mesye nou t ap pwouve m fòs, nou se moun. E pa lè misye mouri an pou n ap poste yon ti foto, pandan mwen m ap mete Jovenel la sou platfòm mwen, kisa Jovenel fè mwen? Kisa m te konn benefisye nan Jovenel? Kisa Jovenel te janm fè pou Oye Show? E paske m son moun, m pa ti grangou. Mesye, lè m ap gade nou, eta nou kritik. Pou yon prezidan mouri nan eta sa a, pou nou pè afiche avèk yon prezidan. E m gen foto Bicha, m pral poste foto Bicha apre show a. Oubyen demen maten, m ap detente nou bann ti grangou, bann visye. Nou milyonè sou gras enbesil sa yo. Si nèg yo pa t enbesil, nou pa janm milyonè. Men nou mèt rayi, nou mèt tiye m, nou pa ka tiye m. Paske m pa zanmi nou, m pa konnen nou, m pa bwè kleren a moun, m pa fimen a moun, m fimen pou kont mwen. M hay lakay mwen, m bwè kleren lakay mwen. Paske nou menm ayisyen, nou mechan twòp. Paske lè y ap mache la, gen de twa mizik m jwe ankò. E rès dosye sa, li pou dimanch. Yo rele m Jimmy Danger, mesye. E mwen kilè l ye la, paske gen dosye, e gen mizik m pral jwe. E la nou pa prese, avan match la. 912 moun ki kanpe la, li plis moun k ap gade nou. E la gen mizik fò n jwe, fò n jwe Jah Benson, youn nan nèg ki pur talan, ki chaje talan. E Jah Benson, youn nan nèg nou ka di ki chaje talan. E mizik sa a, se mizik moman pou n jwe. E klè, kounye a pou wè Bicha nan mawon, Bicha ki nan al manje ka prezidan. Men la guys, rès dosye a pou demen, la nou pral pale. La se pa de dosye Rockstar pral rale, Jimmy Danger pral manyen. La nou soti an Ayiti, nou pran tout mèt cho yo. E se mwen ki gen cho isi, mesye. E mwen ki gen cho, pa bliye, m bliye de moun la. E wi, John Carey Smith, ki se mèt cho sa, ki se frè nou, pitit gason nou, afè pa nou. John Carey Smith, ouvè kò w, ou gen Rockstar dèyè w. Yo rele m Jimmy Danger. Fè sa w vle avè m. E pa bliye nou gen Greg Promo Instagram, e gen moun ki di m di Instagram, ala kote ayisyen, ala kote ayisyen sanwont. Bon, menm si m te di Instagram, m te di Brestagram, m te di Finigram, bon kite mele m, sa m konn de Instagram? Instagram peye m, m te di Instagram, m te di Insta, yo, Ayisyen nou pwouve nou soumoun anpil, kisa k Instagram nan? Èske Instagram peye m pou m ap voye Instagram moute? Lè nan lakou Miami, m manke boule limyè wouj, m pa di tout staff di yo sa. La Jimmy Danger manke boule limyè wouj. E nan lakou Miami nou gen Dadou DYS, e nou gen Vicky di yo sa, e nou gen Ti John, yo Ti John, m pa byen di Ti John. Ti John se mèt yo sa, pitit gason. E nou gen Biggie Detail ki se mèt yo sa. Nan lakou Miami, tout staff di yo sa, ouvè kò nou, nou gen cho kale kò nou. Yo rele m Jimmy Danger. Ann antre nan manman Penmba Show a. E nou pral antre nan manman Penmba Show a. E show e pi gwo pwoblèm k ap fè. Mwen kilè la? 6:44. E pi gwo nèg k ap fè bri nan moman la, se yon kesyon de Lyon. E Lyon, e Lyon, ann kite Lyon. Ban m fè de kout dyo. Avan m antre nan mouvman Lyon an, kite, rele, share live la tonnè. Share live, 1000 moun rapid, mete l 1000 moun. Paske m pral manyen dosye Lyon an la. Mete l 1000 moun rapid, fè rapid. Paske m pral pale. Dosye Lyon an m pral fè. M take misye tou piti. Kite m fè de kout dyo. Ok. Ok, nou fè de kout dyo. Nou fè de kout dyo. E pa bliye, Kap Ayisyen, nou gen Oki James. Oki James, se yon nèg ke nou renmen, ki renmen nou tou. Oki James nan Kap Ayisyen, e k ap ouvè kò l ki se mèt cho sa, nan Kap Ayisyen. Oki James, fè djòlè, bat moun, fè djòlè, di Jimmy Danger, se zanmi w de pitit gason. Ok, n ap antre nan dosye, e n ap antre nan dosye peyi a. N ap antre nan dosye peyi a. N ap antre nan dosye peyi a pandan Tony Mix gen foto avèk Jovenel Moïse. Pandan Bicha gen foto avèk Jovenel Moïse. Pa gen youn nan nèg yo ki, kòmsi ki pran foto sa a, nèg yo poste l pou yo di prezidan an repoze an pè. Ala kote lèzòm mechan, ala kote lèzòm visye, men nèg yo te fyè pou yo manje kòb Jovenel, men pandan Jovenel mouri a la, tout nèg pè, yo se PHTK. Èske Shabba pa t gen foto avèk Jovenel Moïse? Men sa la moutre nou mesye, atis ayisyen nou visye, nou mechan. M pa gen pwoblèm non, kòm m wè Klass cancel, kòm m wè Enposib cancel, Tito on gwo travay, men nou pa ta sipoze cancel, paske prezidan Jovenel, misye rete on prezidan. Tande byen sa m pral di a la. Anpil moun ka pran sa mal, prezidan Jovenel rete yon prezidan. Men nèg ki t ap fè kòb, ki t ap souse misye yo, nèg yo pa, kòmsi, nèg yo pa pwouve yo. Men tande byen mesye, si m te konn fè kòb a Jovenel, m t ap pwouve ke m renmen misye. E n ap toujou rete Atwòs kòm yon ewo. Junior Bonheur kòm yon ewo. Nèg sa yo pwouve Jovenel Moïse te konn ede yo. Men lè w pran nèg tankou Bicha, ki gen fè kòman an Ayiti, nan gouvènman PHTK, nan gouvènman Jovenel Moïse, pou Bicha gen foto. Tande byen sa m pral di a mesye. Pou Bicha gen foto avèk Jovenel Moïse, Bicha pè poste l. Mesye, nou atis sa yo, mesye, nou menm nou pakèt bann salopri, pakèt bann kokorat. Mesye, m wè foto nou, kòm Bicha pè poste foto a, m ap poste foto Bicha demen. M ap poste foto Bicha sou Facebook mwen, paske Ayisyen nou mechan anpil. Koulè ou panse, e kòmsi ou panse Shabba pa gon foto avèk Jovenel Moïse. Kòmsi pou ta fyè, kòmsi pou poste prezidan peyi a, jan misye mouri mal la, men nou ta konn al mande misye, de pi visye ti grangou. Jounen jodi a la, misye mouri nou pa renmen misye. Ayisyen nou menm nou mechan anpil. Ayi, men tande byen mesye, nou pa ka tiye m. Mesye nou pa ka fè m yon merd. Paske kote m ap viv la la, m pran sekirite. Gras a Dye m pran sekirite m. M pran nèg ki ban m sekirite, paske peyi sa a, li pa ka fini konsa. Pou pa gade bann atis ki te konn al manje nan palè, kounye a anpi, n ap imilye Jovenel Moïse. Mesye m ka konprann, nou pa vle afiche nou, men fòk nou bay Jovenel Moïse respè a, avèk foto n te konn avèk prezidan an, lè l te an vi an, e kounye a pou n pwouve misye nou renmen l. Pandan misye mouri a la, anpil nan nou sere foto. Kounye a Shabba pa t gon foto avèk prezidan Jovenel Moïse. Shabba pa ka poste yon foto pou l ap di prezidan Jovenel Moïse, I miss you, nou p ap janm bliye w. Mesye nou pwouve m nou vin nan yon sitiyasyon visye e m p ap janm kite nou. E pou m fè jò sa wikenn nan. M pa, tande, m pa gen pwoblèm kòb, m yon ti grangou. M pa yon ti grangou k ap fè cho. E pou sa m fè cho sa wikenn nan, nou pwouve m nou mechan mesye. A laj nou pwouve m nou mechan mesye. Nan eta Jovenel Moïse mouri a la, pou Bicha pa ka poste foto l avèk Jovenel Moïse, pou Shabba pa ka poste l avèk Jovenel Moïse. Pandan n te konn al ranse nan palè, nou vin al jwe nan palè. Pandan misye la, nou te misye, nou rele misye ewo. Mwen nou konn sa mesye. N ap toujou rayi cho sa. M gon grenn avantaj sou nou, n ap toujou rayi Jimmy Danger. Paske m ap pale verite. Paske verite a, se yon pwoblèm li ye. Tout sa Bicha ye jounen jodi a la, gouvènman PHTK, Bicha gen tout e gouvènman ki ba li l. Mesye, nou salòp anpil, nou mechan anpil. E m p ap janm bezwen nou, m pa gen foli zanmi tou, mesye. Afè m bon pase nou. Nou ka gen milyon an Ayiti, men afè m bon pase nou. M gen bon lopital bò isi a la, m gen bon asirans, m p ap janm gen foli zanmi nou. E m gon foto Bicha tèt a tèt a prezidan. M ap poste l demen. Nèg yo grangou, nèg yo visye. Jovenel Moïse pa merite sa. Misye mouri mal. Pandan nèg yo pa t janm ede m nan vi m. E mwen k kanpe avè l. M mete l sou platfòm mwen. E mwen k ap vann Jovenel Moïse pandan misye pa t janm fè anyen pou mwen. Pandan nèg Jovenel Moïse fè pou yo a, nèg yo pa janm vle poste prezidan an. Mesye, nou wè nou son visye, nou grangou. Bann atis ti grangou, bann visye. La mwen k ap pale, mesye. La se mwen k ap pale, m pa gen anyen avè nou. Nou pwouve m biznis sa pa ka rete visye, ti grangou. Anpil nan nou te konn ap dòmi nan palè, al manje nan palè. Menm yon omaj nou pa fè pou prezidan. Menm yon omaj nou pa fè pou prezidan, nou pwouve m nou se yon pakèt bann visye, bann ti grangou. E pou sa m fè live la wi. M pa t ap fè live wikenn nan. M t ap kanpe live menm jan ak tout moun. M t ap kanpe la menm jan ak tout moun, men lè m gade nan eta nou ye, ou mèt di sa w vle de Fantom, Fantom gen sa l, Fantom konn sa l ap pale a. Atis ayisyen twò visye, twò grangou. Nèg yo te renmen Jovenel pandan misye vivan. Kounye a Jovenel mouri, pa gen nèg ki te janm ak Jovenel. E m gen foto nou tout. M ap poste foto nou demen. M ap poste foto Bicha, kote Bicha tèt a tèt ak Jovenel Moïse. Pandan misye mouri, ou pa fyè pou ap di monchè, prezidan Jovenel Moïse, rest in peace. Yo klè, ban m di w, ou se gason. Yo gentan konnen kote ou fè kòb ou. Ou fè kòb ou nan PHTK. Yo gentan konnen kote ou fè kòb ou. Reklam pa ka ba Bicha tout kòb sa. Yo gentan konnen kote nou fè kòb nou, mesye. Lè w pran yon visye tankou Shabba. Shabba pa, kòmsi Shabba pa gon foto avèk Jovenel Moïse. Tande byen sa m pral di la, mesye. Kòmsi Shabba, lè l t al jwe nan palè a, Shabba pa gon foto avèk prezidan peyi a. Ou pa ka, kòmsi ou pa ka fyè, kòmsi w ap di monchè, Jovenel Moïse, I miss you. Nou p ap janm bliye w. N ap di kòdoleyans avèk tout fanmi Jovenel Moïse, Martine Moïse k ap soufri nan lopital. Pandan se nou ki te ti visye e nou te nan grate graten kay Jovenel Moïse. Mesye, tande byen, mesye, nou wè nou salòp anpil. Nou sal epi n salòp. Anpil nan nou, mesye, jounen jodi a la, ki pa ka pwouve n te konn manje kòb Jovenel Moïse. Pandan misye mouri a la, nou pa janm PHTK. Pandan Jovenel mouri a la, nou youn pa pwouve n se PHTK. Men nou, anpil nan nou, m garanti nou, m ap fini koze Jovenel Moïse la, lè yo antere misye. Toutan yo poko antere misye, m ap plen bounda nou chak wikenn. Paske nou menm atis ayisyen, nou ti grangoun visye, anpil nan nou, nou gen bagay e gras a prezidan peyi a, Jovenel Moïse, e gras a Micky ki fè n sa n ye jodi a la. Men, nou pa fyè de nèg sa yo. Nou pran n se visye. Menm si n ka tiye m, tiye m. M gon grenn avantaj, Ayisyen pa sekirite m. M pa gen nèg k ap trèt mwen. M pa gen nèg k ap trèt mwen. Kote m ap dòmi an la, sekirite m pa ka antre ladan l. Nèg yo la, limit yo se devan pòt mwen, ban m sekirite. Alè nèg yo pou m yo visye, yon prezidan mouri konsa, mesye, nou pa fyè kòmsi pou n ap poste avèk Jovenel Moïse. Pandan Jovenel fè nou fè gwo kòb. Pandan nou te konn ap dòmi nan palè, n ap grate grate nan palè, bann visye. Kounye a Jovenel Moïse pa bon pou nou. Atis ayisyen nou menm se gran, tande byen, ou wè sa Klass fè a, nou wè sa Enpozib fè a, New Look, non, New Look cancel e pa pou Jovenel. Men nou wè sa Klass fè a la, pandan nèg sa pa t janm nan kanaval. Pandan Klass pa t janm nan kanaval, nèg yo cancel Port Charlotte. N ap bat bravo pou Klass. M di nèg sa yo m gen dosye pou vin pale avè yo, men n ap bat bravo pou Klass. Yon pakèt djaz, n ap bat bravo pou yo. Enposib, Phil Charros, n ap bat bravo pou yo. Men lè w pran ekip ti vakabon, ti malpwòpte, moun sal, nèg yo gen foto avèk prezidan, nèg yo pa janm poste foto a. Poukisa pou nou pa vin di monchè, ou te nan PHTK? Anpil nan PHTK. Anpil nan nou ki poze e gras avèk Sweet Micky, avèk Jovenel Moïse. La anpil nan nou mawon kounye a la, nou imilye prezidan an. Nou fè prezidan parèt kòmsi yon nèg sòt, yon nèg menm poukisa l t ap goumen. Paske poukisa, tout nèg ki t ap goumen avè l an kachèt yo, nou tout mawon. Nou pa janm pwouve nou. Yo! Nou pa janm pwouve kòmsi, yo, wi, m t avèk Jovenel Moïse. Pandan Jimmy Danger, m pa t gen kòb Jovenel Moïse, kounye a se mwen k ap mete Jovenel Moïse.